Manzè vrèman obsede paske, bon m montre nou timoun. Kòman m ta di la? Ok. Kay ki bò lakay mwen an, e kòmsi m ta di w, kay blan sa se kay pa m nan, kay sa se lòt kay la. Men ni. De lakou yo, nou t ap ouvè l, nou fè yon sèl gran lakou, yon sèl gwo pisin. Nou t ap pete yon sèl lakou nan kay la. Oh, m pa vle vin abite tou pre w, Blonde. Non. M renmen w se vre, pitit mwen, men. Mezanmi, moun yo gentan ap manje m deja, yo di m ap vòlè pitit moun. M pa nan bagay konsa, m pa vle nan zen a moun, papa, pou moun pa lonmen non m. Konsa l di m bagay la, wi, bagay serye, wi, timoun. Kote w pral la, bebe? Ale non, bebe. Manman pral avè w? Oh, ok. Paske, m pa vle pou y al di ke m ap vòlè pitit moun. M pa vle pou y al di ke m ap pran pitit moun, m p ap ka vini. M di, oh, m di, enben, ok, manman. Kounye a, lè y ap rele l obsede sou Facebook la, Blonde, al gade pou wè. E li mete vwa l sou konn son timoun piti. Al gade pou wè, Blonde, Blonde, ou wè kay yo pre vre? Mezanmi, ou kwè si Milòm ta fè m sa? Blonde, yo pre? Woy, mezanmi, m ap kouri pou grenn lapli m al tonbe nan gran rivyè. Manzè sezi. Yo! Si manzè pa kouri pran tabak, li tonbe tèlman l sezi, l pantan. Manzè sote l pantan. M di, enben, ponyèt, ponyèt, ponyèt. Si Milòm te di w pa di m. Si Milòm te gentan kite l di m, m t ap gentan wè sa petèt. Ou konprann? Men si Milòm te di l fè m sekrè. Wi, se sa, wi. Li tonbe nan twou a. Si Milòm nan grenn nan mouda l ye tou. Si Milòm ki di pa di a, e poutèt paske l konnen yo t ap gentan al fè kout lang sou li pou yo pa ba l kay la, wi. Se pou sa si Milòm di pa di a. Paske si Milòm wè l renmen kay la, si Milòm dòmi, menm mwen l pa di sa, e manman pa t ap janm pa di m sa. Manman pa janm montre m kay la. Sou Facebook, mwen wè kay la menm jan ak tout moun. 1.6 million pitit nan mouda m. M sezi, menm mwen, m pa tann m sote lè m wè kay la. M fè, oh! Gade gwosè kay manman achte. M sezi. Ok pa? Mwen m pral vann kay mwen, m santi m kò di pèp la, ban m di yo sa. Chache yon kote pou nou mete m, silvouplè. Chache yon kote pou nou mete m, paske dam nan m 15 minit avèk la ki vwazin mwen an, l di l p ap rete ankò. Ouy. Sa vle di m gen pwoblèm nan zòn nan. Chache yon kote pou nou mete mwen. Paske l di l ap kite kay li a poutèt mwen menm. Mwen santi m wont. Mwen wont piblikman. Vwazin nan di konsa ke se 15 minit li ye avèk mwen. L ap kite zòn nan pou l al rete 45 minit poutèt mwen menm. Bon mezanmi, konbyen moun k ap kite zòn pou mwen? Priye pou mwen. M sezi. Si l kite zòn nan, li p ap janm wè m al devan pòt li ankò. M konn anpil timoun ap asepte avè m paske l pa dwe di m sa. Se pa fòt mwen, espri a te di m non, pinga m di.